Bonswa, bonjou, e sa pral depan de nan lè ou gen chans pou gade videyo a. Deja ou konnen moun sa deja, se zanmi w e fanmi w, se Nob Dave, ke anpil moun konnen sou non Dave Peyi a. Jodi a nou vle pale w de sa ki rele metriz. Men avan ke n ale pi lwen, n ap konseye w, si tout fwa ke ou potko abòne avèk chanèl YouTube la, e nou swete w fè sa kounye a, e answit w ap gen chans genyen videyo, a chak fwa ke nou lage yon videyo, w ap gen chans genyen l. E sitou videyo pa nou yo, yo baze sou sa ki rele konsèy pou kapab ede w. Dakò? Jodi a nou vle pale de sa ki rele metriz. Byenfè yon moun jwenn lè li gen metriz. Kisa metriz ye? Metriz gen ladan l kapasite pou n aprann ret tann lè nou anvi yon bagay. Reflechi avan n aji, dezyèmman. E twazyèmman, fini yon travay menm si nou pa renmen l. Katriyèmman, mete enterè lòt moun avan pa nou. Se trè enpòtan, lè ke yon moun gen metriz, moun nan li menm, li aprann ret tann lè li anvi yon bagay. Pa egzanp, mwen gen dwa anvi peng sa. Mwen gen dwa anvi peng sa, men m pa gen lajan pou m achte l. Men, lè ke mwen itilize sa ki rele metriz, m ap tann nan moman ke mwen gen kòb la e pou m achte peng lan. Lòt bagay ankò, bone sa mwen wè nan tèt mwen an, mwen gen dwa anvi yon bone, men m pa gen kòb, men lè ke mwen gen metriz lakay mwen, l ap fè m ret tann nan moman ke m gen kòb pou m achte bone a, pou m pa fè lòt bagay ki ò sosyete a. E dezyèmman, reflechi avan n aji. Wi, metriz la li menm, li fè nou reflechi avan nou aji. Pa egzanp, yon moun gen dwa di nou yon bagay. Pandansetan moun nan di nou yon bagay la, nou te ka kouri sou li. Men, lè ke nou itilize sa ki rele metriz, nou di, a, kite m reflechi avan, m wè, oke, m reflechi, m wè sa pa bon, mwen pa fè l. Lè sa, m itilize sa ki rele metriz. E answit, fini yon travay menm si nou pa renmen l. Sa k fè metriz enpòtan? Se trè enpòtan. Sa k fè metriz enpòtan? M panse ke ou menm ou sipoze konnen kisa ki fè metriz enpòtan. Si n ale nan ka de timoun, plis yon timoun gen metriz, se plis li pi fasil pou l evite fè yon bagay ki mal. Menm si l ta renmen, menm si l ta renmen fè l. Yon lòt bò, yon timoun ki pa gen metriz ap plis gen tandans pou l, premyeman, agresif, dezyèmman, fè depresyon, twazyèmman, fimen, pran dwòg, bwè alkòl, e katriyèmman, vle manje sa ki pa bon pou li. Ann pran egzanp, lè ke m pale de agresif. Nou konnen trè byen, pa egzanp, yon moun gen dwa pale ansanm avèk mwen. Moun nan di m yon bagay ki pa fè m byen. Ebyen si m pa gen metriz lakay mwen, mwen gen dwa fonse sou li. Mwen gen dwa tire kou sou li. Lè sa, mwen vin trè agresif. Youn nan bagay ankò, si tout fwa ke mwen gen yon pwoblèm k ap travèse m, si m pa gen sa ki rele metriz lakay mwen, sa gen dwa fè m fimen, li gen dwa fè m pran dwòg, e li gen dwa fè m bwè alkòl. Sa vle di sa, se la metriz la li menm li enpòtan. Li enpòtan pou yon moun k ap viv nan sosyete a, pou yon timoun ka gen sa ki rele metriz lakay li. Ou menm ki se paran timoun sa, ou gen pou devwa pou aprann timoun nan pou l gen sa ki rele metriz lakay li. Se trè enpòtan. Lè ke mwen te nan filo, yon pwofesè ki t ap fè yon kou pou mwen, li te fè yon ti pale sou sa ki rele metriz. Al te fè yon etid ki montre timoun ki aprann gen metriz yo gen mwens pwoblèm sante. Yo aprann jere lajan e yo respekte lalwa lè yo vin granmoun. Se trè enpòtan. E se sa k fè pwofesè a di metriz pa janm twòp pou yon moun. Sa vle di pwofesè a lè m te nan filo li te di metriz pa janm twòp pou yon moun. Sa vle di toutotan yon moun kapab itilize sa ki rele metriz, li bon pou ou, li pa twòp pou ou. Sa se lè m te nan filo epi pwofesè ke mwen te genyen e te pataje ti mo sa yo ansanm avèk mwen. E se yonn nan rezon ki fè jodi a nou vini pou nou ede w, pou nou ede w. gen sa ki rele metriz lakay ou. E nou gen anpil lòt bagay nou vle di w ankò. Sèlman, m panse ke w ap ba nou yon ti tan e w ap enterese avèk videyo ke n ap lage yo, paske y ap bon pou ou. Kote ke pwochèn fwa nou pral pale w de fason w ka anseye pitit ou pou l gen metriz. Se trè enpòtan, ou menm ki gen yon pitit oubyen ki poko gen pitit tou, m panse sa ap trè bon, ap trè enpòtan pou ou menm, pou konnen kijan ou kapab anseye, ou kapab ede pitit ou gen sa ki rele metriz lakay li, yon fason pou l kapab viv byen nan sosyete a, yon fason pou l kapab konprann yon seri de bagay, yon fason e pou l ka gen respè pou tout moun. E nan sa ke nou di fason nou pral anseye yo pou montre timoun nou pou l gen metriz lakay li, pa egzanp, nou konn wè lè yon timoun bezwen yon bagay, lè l bezwen yon bagay, li mande paran l. Paran l lan, paran l vin di non. Aprè timoun sa konn kriye, li konn fè yon seri de bagay, epi paran l li menm li konn oblije ba li l dèske l kriye. Enben, nan pwochèn fwa, n ap ede w menm paran, lè ke w di non pou yon bagay, ou sipoze kenbe non an. Lè konsa, w ap gate timoun nan. E lè sa tou, si tout fwa ke ou di non, ou kenbe non an, si tout fwa ou di wi, ou kenbe wi a, epi w ap ede timoun nan gen sa ki rele metriz lakay li. Kòm nou pa la jodi a, men pwochèn fwa, n ap vini pou n kapab ede w, pou n kapab ede w menm paran, ou menm tou ki pral paran, pou gen sa ki rele metriz lakay ou, e se trè enpòtan. Jan ke m te di nou an, se zanmi w, se Nob Dave, e swa ki toujou avèk ou sou Facebook, ou di mwens tou sou Instagram, se toujou menm non an, Dave Peyi a, sou YouTube, Dave Peyi a, e paj Facebook mwen tou, Dave Peyi a. Alò, si w ale sou Facebook, ou tcheke Dave Peyi a, w ap jwenn mwen. E Instagram Dave Peyi a, epi YouTube Dave Peyi a. Nou swete ou menm abòne avèk chanèl YouTube la, e yon fason pou ka genyen tout videyo ke n ap lage yo. Deja mwen di nou yon gran mèsi paske nou te fè yon ti tan pou nou te gade videyo a jis ke li te fini. Alò mwen renmen nou e m konnen ke nou renmen m tou. Ok, tchaw tchaw avèk nou tout. Alò, mwen renmen nou.